manzè la, wi, banm rele manzè, wi. M di m gentan la. Alo, manmi. Bonswa, kòman w ye? Anfòm cheri, e ou menm? Mwen anfòm wi, wi. Ah ok, m gentan kote a, kote w te ban m randevou a, m gentan la. Ah ok, m gentan wè sa tou wi, sa t tann ou rive. Ah ben ok, m ap tann cheri. Epi dakò. Bon. Ok men, bagay byen pase la men. Se fin damou nèt wi men, kounya la menm nan gon ti flè bagay sa yo men. Sa tèlman bèl tou men, pa ta ka pa renmen l vre non men. Se Gusto men. Tcha. Men ap fini men. Tcha. Bebe. Kòman w ye? Anfòm cheri, ou menm? Mwen byen. Ou vrèman kout wi cheri. Pase m bon anpil wi men. Vire m wè w non cheri. Cheri depi avè mwen vire wè w men. M pa konn sa k pase non men m dòmi m reve se ou menm cheri. Mwen tèlman m te anvi wè w la cheri wè m pot flè pou ou bebe. Mèsi. Cheri men. Jis ave sa pou mwen. De rien bebe. Apre sa kòman ou ye? Mwen byen. Wi. Apre sa cheri, ou te di m ou gon pawòl ou te anvi di m. Ou te di m ou pa t ka di m nan telefòn. Se fas a fas sa k pase cheri? Ou konnen bebe, sa m te pral di w? Ou konnen depi lè n te fin fè ti bagay avè yè? M sonje sa paske m te vrèman renmen w cheri, sa k pase? Epi m al fè tès epi m ansent. Kòman? Kòman w al fè tès la cheri, ou ansent la? Wi, m ansent. Verite? Wi. Tès la pa byen fèt cheri, kòman w ansent la cheri? Hein? Ou serye? Wi. Kòman w ansent la cheri? Depi lè m pa tande w la ansent ou ansent cheri? Wi, m ansent. Ah fout mwen pyem cheri. Pa gen istwa.